Mwen rele Yanick Joseph. Antanke yon manman ki gen 2 pitit sou bra l pou l okipe san papa, pou m leve 2 pitit mwen yo san papa, m sonje lit pa m nan mwen menm. Li te kòmanse, se te jou yo te brile polisye Simo a. Jou sa a, bagay la tèlman fè m mal, M te deside m pou m pa t al travay, men tout bò m vire nan kay lan, m gade m wè m enève, m gen pwoblèm, paske m wè se pa yon fanmi m, se pa yon zanmi, men tou senpleman se yon polisye parèy mwen. Paske mwen menm m antre nan lapolis, se pou afè pa bon m te antre mizè. Mwen m te antre pou lamizè, byen ke mwen menm lapolis se yon bagay ke m renmen paske anndan akademi an, m te toujou konnen yo te montre w disiplin. E mwen menm mwen se zanmi disiplin, yo te montre w lapwòpwete, mwen menm mwen se zanmi lapwòpwete. M te chwazi lapolis. Sa te fè m mal e dlo nan zye m pa t sispann seche. Epi m te deside m m al pale avèk IG Carl Henry. M te tande direktè jeneral an chèf lan ki te la alepòk, Michaël Gédéon, aprè ki te vin nan antèman polisye an, tout sa ke m te di IG Carl Henry yo, se yo menm ke m te wè ke l te di. Afè ke y ap kòde, y ap kòde epi yo nou menm lapolis n ap dekòde. E sa te fè m plezi, menm si ke m konnen m wè pa gen anyen ki fèt vrèman. M ka vann tout bagay, m ka desann anba lavil la, m vann menm jan avèk ti machann. M pa gen okenn konplèks lavi nan mwen menm, mwen menm. Ou konprann? M ka viv mwen menm. M pa gen sèlman ke lapolis ke m ka fè. Dayè, m etidye diplomasi, relasyon entènasyonal, m etidye enfòmatik. M nan katriyèm ane dwa. Kisa pou m pè? M pa gen konplèks lakay mwen, m ka machann, m ka tout bagay. Dayè lapolis pa ka ban m kòb pou m viv avèk pitit mwen. Se yon bak fritay wi m pran m ap vann pou m fè kòb pou m met pitit mwen lekòl. Paske m twouve ke bak fritay la li rantab plis pou mwen ke 20 000 goud lapolis ap ban mwen an. Mwen m ap di sa mwen menm. Pa gen moun ki ka mete moralite m an dout mwen menm. Pa gen moun ki ka mete moral, dayè m pa dil kòb a moun mwen menm. M pase. M fè prèske 6 an nan sikilasyon m pa dil kòb a moun, m pa dil kòb a moun. Kòb mwen, se kòb mwen travay fè a kòb nèg mwen ban mwen. Se kòb sa m touche mwen menm. M pa dil kòb avèk vagabon nan peyi Dayiti mwen menm. M pa dil kòb a moun. M pa gen moun ki ka achte m, m pa achtab. Paske je suis une fille de la campagne. Manman m papa m, manman m se te machann sèl, papa m se kiltivatè k ap foure men l nan tè pou travay. M pa konn pè moun. M p ap kite l. M p ap kite l paske m santi m mal viv. M gen dizan m ap viv nan m ap viv nan nan enstitisyon, m ap travay pou m ap pase mizè, pou m ap jemi konsa avèk pitit mwen yo. M pa kapab e m p ap kite mouvman an pou yo tou. Mwen menm se fanm mwen ye mwen menm. M se fanm ki konsekan an. M se fanm k ap goumen pou sa ki bon an. Dayè, pa gen moun ki ka mete moralite m an dout. M pa janm fè anyen nan vi m mwen menm ki kontrè a la lwa mwen menm, ki kontrè a la moral. Konsyans mwen klè. M se fanm ki abitye pase mizè. M se fanm ki abitye kole kras anba zong mwen pou m viv. M se fanm ki konn sa k rele fanm, ki konn sa k rele fwaye, ki konn sa k rele pitit, ki konn sa k rele doulè pitit, ki konn sa k rele lè yon manman fè yon pitit. Li atann ke polisye sa a, pitit sa a ki antre nan lapolis ap pot degouden pou li. Ou konprann, pa gen anyen k ka fè m bese lèbra. Mwen menm, wi, mwen wè, mwen viv. M t al nan antèman polisye ki te mouri an. Kafou Difò a, e Chalon an. M t al ladan l. Lè m rive, m jwenn malerèz la avèk yon ti frizè ke pitit la fè manman l kado nan kòb lapolis la. Se avè l wi yo tiye pitit la, yo kite manman an avèk yon ti bout frizè nan men l wi. M pa ka kite sa pase mwen menm. Afè y ap bay moun grad nan lapolis pa ti konn gout. Se pa gratifikasyon ke y ap fè nou. Se pa gratifye yo gratifye nou yon grad. Se travay nou travay pou li. Afè polisye pa ka voye pitit yo lekòl lan, sa dwe fini! Afè pou yon polisye kanpe nan lari a pou l ap mande yon moun 1000 goud la, sa dwe fini! Yo devye nou an mizerab, yo kokoratize nou, yo mete, yo trete nou an paran pov, pa gen anyen k ap fè m demotive.